Hey, salut, kijan nou ye? E mwen m konnen gen anpil nan nou k ap mande ki bò mwen pase, kote mwen, sa k pase mwen m pa poste videyo. Donk, mwen m gen yon zanmi m ki malad, mwen m gen yon pwòch mwen, ok, yon moun ki enpòtan pou mwen, ki malad, epi se mwen k ap fè va e vyen avèk li lopital, tou sa. Donk, se rezon sa ki fè mwen m pa gen tan vrèman pou mwen m poste videyo pou mwen pote ti konsèy jan m konn abitye fè l pou nou an. E m ap pwofite di yon gran mèsi avèk tout moun ki te pran le swen, ki pran tan, ki ban mwen. Waw! Ay, tout moun nèt, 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 ki abòne, ay, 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 ki pataje pou mwen, mwen di yon gran mèsi. Sa fè m plezi anpil, nou pa kapab imajine kòman sa fè mwen plezi. Kòman mwen santi m byen pou lanmou nou ban mwen. E nou konnen trè byen, mwen m pa t ap kapab, mwen m ka fè videyo yo sèt, men kòmsi fè swivi yo rès, kòm te kapab di, pwosesis yo, konprann sa m di w, tout sa yo fè, videyo yo fè wout yo, e tou sa, m pa t ap ka fè l pou kont mwen. Se èd nou, sipò nou ki fè sa rive fèt. E sa fè m yon gwo plezi. Mwen kontan anpil. Mwen pwofite e di nou mèsi anpil, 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 anpil. Nou sou kè m. Mwen renmen nou. Mwen renmen kouraj nou. Mwen renmen tan nou ban mwen. Mwen renmen devouman nou, pasyans nou. Mwen renmen tout sa nou fè pou mwen. Yon gwo mèsi. M p ap janm bliye sa. Bon, m swete zanmi m nan rekipere. Epi pou nou kapab kwaze nan yon lòt ti videyo paske m gen anpil sijè m prepare pou nou. Donk, etan done nou konnen nan lavi gen ka enprevi, so sa fèt. Antouka, mèsi anpil pou konpreyansyon nou.